Fò nou konprann byen ke peyi Dayiti p ap soti kote l ye la si nou pa mete yon Leta ki gen kapasite pou l fè yon evalyasyon de Ayisyen, pou konnen ki tip de Ayisyen ke nou bezwen nan peyi a e kijan pou nou monte yon sistèm ki pou fòme edikasyon, pou fòme dè edikatè pou ke yo menm yo pran responsablite pou yo fòme pèp la. Sa vle di ke gen yon pakèt dezòd ki fèt, ki fè se la peyi a ye, ke mwen menm mwen vini ak yon seri de plan pou ke m retire peyi a kote l ye la. Ou konnen byen ke pakèt erè ki te fèt apre nèg yo te fin batay yo pran libète a, yo lakoz ke pa janm gon motivasyon vre lakay Ayisyen an pou l transfòme tèt li. Sa vle di ke anpil nan nou gen dwa just ap bat bravo lakontantman nou te batay nou pran libète, men mwen menm lè m ale nan tout analiz mwen sou kesyon batay pran libète a, m poze tèt mwen anpil kesyon, m mande tèt mwen kòman w fè fin batay ou pran libète pou ke Lafrans te gen tè ki nan kole ak USA, Ayisyen pa t mete militè anvayi tout tè sa yo, pran kontwòl yo. So sa vle di ke nan peryòd sa yo, si mwen menm mwen te la, se sa w t ap jwenn. Sa vle di ke w t ap jwenn, ou t ap jwenn mwen moute drapo ayisyen an tout kote m pase. Sa vle di ke, oke, Ayisyen debake Kolonbi al batay pou libète, kisa k fè yo pa t kite drapo ayisyen ap flote sou teritwa sa yo? Sa vle di ke si nou te kite drapo ayisyen ap flote sou teritwa sa yo, pran pwòp pèp sa yo, antrene yo, mete yo nan batay, mete yo nan lagè, fè yo tounen de gèrye, epi nou mache sou tout lòt peyi nou vle, nou pran yo. Sa vle di ke se yon ti kal tè tou piti nou te gen nan men nou, e di te gen posiblite pou nou te agrandi tèt nou kòm pèp, pou nou te agrandi tè kote n ap viv la, e ke pou ke nou te fè drapo ayisyen an flote sou plizyè lòt tè, apa de ti moso zile sa a ke nou gen nan men nou an. Nou tèlman te mal konprann, Dominiken yo fin aksepte ke se Ayisyen yo ye, y ap viv antan k Ayisyen. So nou chwazi separe zile a, ba yo pi fò ladan l, eksetera, eksetera. Se yon pakèt demagoji ki te fèt, ke n ap peye konsekans yo jiska jounen jodi a. Dayè, yon nèg ap di m ke n al Venezuela nou batay pou libète. Poukisa ke yo pa t set up yon taks pou pèp venezuelyen an peye? So chak fwa yo fouye tè a, yo jwenn yon bagay ladan l, nou konnen ke gen yon pousantaj k al pou pèp ayisyen an. Sa vle di ke travay sa yo pa t janm fèt. Nèg yo just pati, yo pran zam yo, y al mache batay pou gratis, yo pa kite anyen pou pèp la. Sa vle di ke yo pa panse ke gen yon jenerasyon k ap vini, k ap gen pou l bezwen resous, k ap gen pou l bezwen yon seri de bakòp pou fè peyi a toujou nan tèt. Sa vle di ke travay sa yo pa t fèt. So jounen jodi a la, nan dimansyon mwen menm m ap gade Ayiti, sa ke m vle pou Ayiti a, li pa egziste. Se pa yon bagay ke w wè okenn kote. Se pa yon bagay ke w ka menm kopye, se envante n ap envante l. So sa vle di ke nou pral konstwi yon sistèm edikasyon ki pou fè Ayisyen an konnen ke kèlkeswa kote l ale a, se li ki sou tèt kèlkeswa pèp kote l ale a. So sa vle di ke pou travay sa yo fèt, e sistèm edikasyon nou pral mete an plas la, l ap kòmanse pran timoun depi 6 mwa. Sa vle di depi ti bebe lakay manman l, gen yon travay k ap fèt pou ke timoun nan lekòl a 6 mwa. Sa vle di ke afè moun nan peyi a pa konn teknoloji, moun pa konn konpitè, bagay sa yo p ap egziste. Sa vle di ke menm si yon machann ta chita nan mache l ap vann, kòm se pa stil mache moun ap vann bò lari sa yo nou pral gen nan peyi a, n ap gen de mache kòmsi tout moun antre yon kote k pwòp, yon kote k bèl ke w al vann. Sa vle di moun p ap chita ap fè makak, ap fè malpwòpte nan lari. N ap elimine bagay sa. E se bon, kòm se pa stil peyi sa a ke n ap gen, so n ap refè peyi a. N ap refè tèt nou pou n refè peyi a. So sa vle di ke n ap fè tèt nou reprezante sa zansèt yo t ap reve lè yo te batay, yo te ban nou libète sa. Piske mwen menm lè m gade mizè pou yon esklav pase pou rive batay pou ba moun libète, m twouve ke se yon gwo pri yo peye, piske ann di majorite nan nèg yo pa t menm konn li, e ke yo rive travay, yo òganize tèt yo, yo batay avèk pi gwo lame ki pi pisan sou planèt la pou yo kreye nou kòm pèp. Sa vle di ke nou menm nou just rete n ap ranse, tout lasent jounen n ap mande blan, tout sa nou bezwen fè n ap mande blan. On nèg di m ke w al lekòl, ou fè 14 an lekòl, lè w fin fè 14 an lekòl, w al chita nan yon inivèsite, ou fè 5 an, ou fè 7, 8 an, ou fin fòme tèt ou, epi w kanpe w ap kouri moute desann nan lari a, yon drapo nan men w, ap di ke w bezwen djòb, ou pa ka jwenn djòb, kòmsi djòb la se jwenn pou w jwenn li. Se jwenn ou panse pou w jwenn djòb la. So sa vle di ke si pa gen djòb nan peyi a, inivèsite a fèt pou l konnen se nan sektè, nan pwoblèm ki fè pa gen djòb la, se ladann pou l aji. So sa vle di ke nou pa kab konpare tèt nou, konsidere tèt nou tankou tout peyi nòmal, piske tout lòt pèp ap byen fonksyone. Sa vle di ke n ap konpare tèt nou tankou nou t ap byen fonksyone menm jan avèk yo. Sa vle di ke chak pwogram devlopman k ap fèt nan peyi a, fèt pou genyen yon kantite edikasyon ki disponib nan inivèsite yo pou akonpanye pwogram sa a. Sa vle di ke nou pa kab premye peyi nwa te batay pou ba moun libète nan Amerik la, epi pou n chita la, nou jiska mentnan n ap tann yon blan pou vin ban nou djòb. Se yon bagay mwen pa janm konprann. Dayè, nan pwogram ke nou mete an plas pou ke nou rebuild Ayisyen an, pou n fè Ayisyen an vin yon lòt moun, nou pa bezwen anmède moun po wouj ki te sot lòt kote ki vin chache lavi nan peyi a. Nou pa bezwen ap anmède yo, piske yo pa fè anyen. Moun yo pa fè anyen. De twa grenn moun ki vini, yo wè nou se yon bann moun ki chita k ap gade yon peyi, yo menm yo vin a ti bagay yo nan bwat katon, yo vann li. So kounye a, kisa w bezwen? Ou bezwen konnen aktivite mafya ke y ap devlope pou ke tout ti kòb ki antre nan kès leta se nan pòch yo l ale a. Ou bezwen koresponn avèk yo pou rezon sa. Men kesyon ke yo vin a ti bwat katon yo, y ap vann bagay yo, sa pa anmède pèsonn. Sa k anmède moun kounye a, se lè nou kòmanse konstwi sa n ap konstwi, nou kòmanse pwodui sa n ap pwodui yo. So kounye a yo menm yo pa vle achte l nan peyi a pou yo vann li, y a pral achte l lòt kote pou yo vin vann li, ebyen taks ke n ap mete sou pwodui enpòte a ap dekouraje yo, swa yo tounen bak kote yo soti a, oubyen yo antre nan sistèm nan. So sa vle di ke sistèm nan se pa yo k pou mete l, se nou k pou vin avè l. Peyi a se nou k mèt li, se nou k te batay pou li. So sa vle di ke nou pa ka just lage peyi a pou n ap mande lòt moun pou yo sot lòt kote pou yo vin ban nou djòb. Nou pa bezwen okenn blan sot okenn kote pou l vin eksplwate okenn min nan peyi nou. Si gon bagay anba tè a nou poko gen konesans pou nou fè sa nou vle fè avè l, l ap ret anba tè a. Nou pral lekòl, nou pral pran konesans lan nan men blan. Si pwogram ke nou pral mete an plas la, lè nou di w ke nou pral fè ke Ayisyen, chak moun gon metye, chak moun al aprann yon metye, pa gen moun san metye, un homme un métier. Se konsa peyi a pral ye. So sa vle di ke yon otomobil, si nou pa ka fè motè a, n ap fè po a. Si nou pa ka fè po a, si se pòt la nou ka fè, n ap fè pòt la. Si n pa ka fè pòt la, n ap fè kapo a. Sa nou pa ka fè a, n ap pran nan men blan jiskaske nou vin ka fè l. Sa vle di ke nou pa pral nan chita tankou nou wè nou fè 200 zan n ap achte traktè nan men blan. So sa vle di ke nou gen yon lame Dayiti nan peyi a. Si n achte yon fizi nan men yon peyi etranje, nou p ap reachte fizi, nou p ap fè vi nou, n ap achte fizi a. Sa vle di ke n ap demoute fizi a pak an pak pou n konn kijan yo fè l. So sa vle di ke se konsa peyi a pral mache. Paske nou se premye pèp nwa ki te batay pou pran libète. Si blan fè yon avyon, nou wè avyon an vole, nou wè l depoze l atè, ebyen si nou ka achte youn nan men l, n achte l, nou demoute l pak an pak pou nou konn kijan nou pral fè pa nou an. Men nou p ap chita n ap achte tout bagay nan men blan epi n ap mande tout blan pou yo vin kreye biznis nan peyi nou pou yo ba nou djòb. Biznis yo se nou k ap kreye yo, se pou nou y ap ye. Aparèy yo y ap make Made in Haiti. E se Ayisyen natif natal k ap fè l, se pa blan k ap vin fè l. Sa vle di ke n ap peye pwofesè kay blan pou l vin fè lekòl lakay nou, men nou p ap achte tout sa nou bezwen nan men blan. Sa vle di ke sa dimansyon sa a ke m ap reve Ayiti, ke m ap pale nou an, pou anpil nan nou trè difisil pou nou konprann. Nou panse ke se yon kesyon de ti gwoup k ap vin chache plen pòch li zafè lòt. Mwen menm mwen pa kwè on nèg gran lè w plen lajan. M kwè grandè on nèg li gen rapò a legacy ke w kite, li gen rapò a de sistèm ke w etabli pou transfòme lavi moun ki nan anviwònman w pou fè tout moun vin viv pi byen. Se sa k fè valè w. So mwen menm mwen kwè ke m se yon Ayisyen ki gran e grandè a m ap voye enèji yo sou ou pou fè valè tèt ou. Sa vle di ke fòk nou pi byen reprezante tèt nou sou planèt la pou ke kèlkeswa kote k gen yon Ayisyen pou tout moun di ya m fyè de sa. Sa vle di ke n ap travay pou n fè antrepriz ayisyen anvayi tout lemond. So sa vle di ke se sou sa, se nan dimansyon sa a ke n ap pale. Nou p ap pale de kòmsi Ayisyen k ap mache mande blan èd. Nou pa bezwen lòt èd nan men yon blan ke konesans ki nan tèt li. Sa vle di ke si yon blan vle ba nou èd, se nan inivèsite nou yo pou vin bay èd la. So non pa m se Figaro Gaston, m toujou fè efò m pataje de twa mo avèk nou. Depi m gon lòt chans m ap fè sa. Jan m toujou mande w pran responsablite w pataje videyo m yo pou moun ki sou paj ou yo ka pran konesans ke genyen yon Ayisyen ki deside l pou l transfòme tout Ayisyen, pou l fè ke nou transfòme tèt nou, pou nou viv yon lòt jan, pou nou reprezante tèt nou valableman, kèlkeswa kote nou twouve n sou planèt la. M ap tounen pale avèk nou lè m gon lòt chans.